Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non m se Evens Paul. Nan videyo sa m pral montre kijan w kapab fè acha sou entènèt. Donk, e men avan ke mwen kòmanse, m ap mande si se pou la premyè fwa w tonbe sou videyo sa, pa bliye abòne e pataje avèk zanmi, fanmi, e pou tout moun kapab aprann e kòman yo kapab fè acha sou entènèt. Donk, mwen genyen paj sila a, pa egzanp, ki rele etsy.com, n ap wè l la, etsy.com. Ok. Ok. La, store sa a, se mwen menm ki kreye l, li rele etsy.com. Egzanp, si w vini la, ou kapab wè pati pye paj la. E pa bliye, si w ta renmen gen yon store konsa, ebyen, ou kapab kontakte m, mwen kapab fè yon store, konstwi yon store konsa pou ou nan mwens ke yon semèn. Ok, sa a se store an. La m pral montre ou kijan ou kapab fè yon acha sou store sa. Ok. Pa egzanp, m ap gade paj sa a, pa egzanp, ki rele Mi Cuenta. Lè w klike sou li, w ap jwenn li konsa. E la tou, ou kapab mete yon opsyon kote yon lòt moun kapab vann sou store la. Pa egzanp, si ou vini la sou store m nan, klike konsa, ebyen w ap wè la, li ba ou kote pou anrejistre tankou yon vandè, ou kapab vann sou store pa m nan. Donk, e si ou vini la, n ap wè sa se paj Mi Cuenta. Ok. E si nou vini la tou, servicio. La, pa egzanp, si w achte, si w fè yon acha sou paj mwen an, epi pwodwi w lan gen yon pwoblèm oubyen resi an gen yon pwoblèm, donk ou kapab vini la, ou ekri non w, nimewo loto, e email elektwonik ou, la ou kapab ekri yon mesaj, epi la ou kapab seleksyone dokiman oswa resi an, ou kapab voye l, epi pou di men pwoblèm ki pase, ou kapab ekri pwoblèm nan la. Donk, ok. E pa egzanp, la w ap jwenn direksyon, konsa, Anibal Pinto 1393, Independencia. Donk, sa a, se yon store pwofesyonèl. Ok. Si nou ret vini la, pa egzanp, si nou retounen la sou inicio, ok. Donk, lè w vini la, konsa, ou klike la kote ki di servicio, w ap kapab wè l konsa, w ap jwenn nimewo telefòn mwen la, w ap jwenn nimewo telefòn mwen la ankò. Epi w ap vini la, pa egzanp, si w ta klike kote ki di Escríbenos aquí, l ap voye w sou menm fòmilè a ankò, konsa. N ap wè la, se quelque chose. Donk, nan ka sa a, mwen genyen, jan m sot di lan, mwen genyen yon lòt store ki rele donpaul.cl. Pa egzanp, kòman m kapab antre sou store sa a? M kapab vini menm kote a la, m panse m gen la. Donk, nou vini la. Mwen deja konekte tou lè de store yo ansanm. Donk, la a, mwen gen store sa a ki se donpaul.cl. N ap wè diferans lan lè nou antre sou store sa a, sa se itesshop.com. La a se donpaul.cl. La n ap wè domèn yo pa menm jan. N ap wè domèn sa a se donpaul.cl. Lè n rive sou domèn sa a, li menm n ap wè se itesshop.cl, .com, eskize. Donk, si nou fè yon revizyon sou donpaul.cl, n ap wè pwodui yo diferan. Ok. E pa bliye, jan m sot di lan, si w ta renmen gen yon store konsa, ebyen, pa mize kontakte m, san gade dèyè, nimewo telefòn nou, w ap jwenn nimewo sa la, pa egzanp, ki se 569 484 95 963, ou kapab kontakte m nan nimewo sa, oubyen nan nimewo sa tou ki se 569 45 55 96 52. Donk, la, si nou vini nan pati sa, kote ki di, la n ap wè logo sa, klike sou li, n ap wè, la ou kapab jwenn nimewo m tou, kote ou kapab kontakte m nan 569 48 95 963 e 569 45 55 96 52. La ou kapab ekri m, ou kapab rele m dirèk oubyen sou WhatsApp san okenn pwoblèm. Donk, si nou vini sou pati sa tou, nou vini kote ki di escríbenos aquí, la. La n ap jwenn yon lòt fòmilè ki se konsa. Sa vle di la n ap wè fòmilè yo tou, la yo diferan. La tou w ap toujou jwenn direksyon m ki se Aníbal Pinto 1393, Independencia. Ok, konsa, n ap wè la, li diferan avèk lòt store. Si nou gade sa, e n ale la, escríbenos aquí. Ok, n ap wè kòman sa fèt, escríbenos aquí. Ok, lè n ale sou Don Paul, escríbenos aquí. Escríbenos aquí. N ap wè la, yo diferan. Sa a vrèman diferan avèk sa. Yo pa menm. Ok. Sa a, se fason ou kapab gen yon store e san ke ou pa depanse lajan. Alò, e pou moun ki ap fè dropshipping, ki ap peye 200 dola, 300 dola le mwa yo, ebyen, mwen tou pwofite fè nou konnen nou kapab genyen pwòp biznis pa nou san ke nou pa peye yon goud le mwa. Ok, konsa nou kapab kreye pwòp store nou pou nou vann pwodui konekte avèk Mercado Libre pou nou kapab fè lajan. Ok, la, kote, kisa m pral montre ou avan ke m ale, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè acha, kòman ou kapab achte yon pwodui. Donk, n ap gade la, e m prale nan paj administrasyon store sila a. Men avan ke m ale nan administrasyon, m pral montre w kòman ou kapab achte yon pwodui. Egzanp, si m bezwen achte pwodui sa a ki vann 21 990 pesos. M ap klike sou li konsa. Ok, la, ou deja klike sou pwodui a. Donk, kisa w ap fè la? W ap vini la kote ki di añadir al carrito, w ap klike sou li konsa. Ok, n ap wè la, kounye la, n ap wè la gen yon pwodui. Ok, kounye la w ap desann konsa. N ap desann konsa. N ap wè la, gen yon opsyon ki di envío a domicilio, ki vle di la, pou pwodui sa al jwenn ou lakay ou, l ap koute ou 4150 peso pou yo pote l ba ou lakay ou. Ok. Men, si w ap vin pran l nan lokal lan, epi w ap seleksyone la. Ann gade pri pwodui an, si w ap vin pran l nan lokal lan, l ap koute ou 21 990 paske ou p ap peye pou envío. Men, si pou yo pote l ba ou lakay ou, konsa, l ap koute ou 26 140 pesos. La, n ap wè li di incluye el impuesto, ki vle di la, nou gentan peye enpo la. Donk, apre ou fin seleksyone sa opsyon ki ap pi bon pou ou an, swa al pran l nan lokal lan oubyen yo pote l ba ou pou 4150 pesos, w ap vini la, w ap klike sou finalizar compra. Ok. Lè w klike sou finalizar compra, kounye la, w ap vini la, w ap mete non ou, w ap mete siyati ou. Pa egzanp, si m mete la, m vini m ekri Evens, la m vini ekri Paul, la yo di direksyon, m ekri direksyon an konsa. Komin Santiago, rejyon metwopolitèn, e código postal 832 000, nimewo telefòn, direksyon e imèl ou. E si ou ta renmen tou kreye yon kont pandan ke w ap achte a, ebyen w ap seleksyone sa konsa. Men si ou pa vle kreye yon kont, w ap kite l konsa. E la yo di suscríbete a nuestro boletín, w ap kapab tou seleksyone sa a chak fwa nou gen oferta pou l kapab rive jwenn ou. Donk la w ap vini, w ap seleksyone Transbank oubyen PayPal. Si w klike sou PayPal, l ap ba w opsyon PayPal. Donk nan ka sa a, m ap seleksyone Transbank. Lè w seleksyone Transbank, apre sa, ou pral vini la kote ki di finalizar el pedido. Ok. N ap wè la, yo voye nou nan pati sa. Donk, la ou pral seleksyone sou ki kat ke ou vle peye. La w ap wè, ou gen kat débito, crédito. E la ou menm w ap fè chwa sou ki kat ou vle peye. Nan ka sa, si ou seleksyone débito, ok. Lè ou seleksyone débito, w ap vini la, w ap jwenn tout bank yo. Pa egzanp, Banco Estado, Falabella, Banco Biz, Banco Security, Banco Consorcio, Ripley, Bank Internacional, Scotiabank, Banco Coopec, e Tarjeta Débito Internacional. Donk, la ou menm ou pral fè chwa de avèk ki kat ou vle peye. Nan ka sa, si m ta di Banco Estado, m ap seleksyone l konsa. Apre sa, m ap mete tout mwen, pa egzanp, la. Ou fin mete l tout, apre sa, ou pral mete kòd sekrè ou. Donk, yon fwa ke ou fin mete kòd sekrè a, ebyen, ou voye l ale, ou deja fè yon acha nòmal. E nou p ap kontinye avèk videyo sa, nou p ap fè l twò long, men m panse nan videyo sa ou p reflechi e kòman ou kapab fè biznis online, e si ou deside fè biznis online, pa bliye kontakte Evens Paul, kote ke m pral montre ou kòman ou kapab fè biznis online. Mèsi paske ou te pran tan w pou gade videyo sa. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.